Alo alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF e byenvini nan nouvo vlog sa. Si w ap viv Pòtoprens, w ap konnen aktyèlman la nou nan yon gran kriz d'elektrisite. M pa menm konn si m ap gentan fin anrejistre vlog sa, donk n a padone m si nou wè m ale on ti jan vit. Vwala, vlog sa se vrèman dènye videyo e figi m gra. M sot fè jounen nan lari, travay, bon, nou konnen n ap granmoun, responsablite, fòk nou jere sa. Epi, m vini, m pran ti poz, m pibliye dezyèm epizòd podcast Silabè. Mwen vrèman envite nou ale koute podcast sa. Se yon podcast fiksyonèl, men nou gen primè la, m ap ban nou enfòmasyon sa. Podcast la, li vrèman baze sou de seri de sitiyasyon mwen viv pèsonèlman. Mwen viv yo, menm si mwen enspire de sa m viv yo, ann di pito mwen enspire de sa m viv yo pou mwen fè yon podcast fiksyonèl sou feminis, sou kesyonman, kòman yon moun ou rive kanpe tèt ou, kòman yon jèn fanm ou rive kanpe tèt ou antanke feminis epi ou defann pozisyon sa anndan sosyete a, paske wi, m toujou di l, lè w se feminis, se yon pozisyon politik ou pran anndan sosyete a. Jan m te di nou an, samdi granm maten 7 è 30 m sot lakay mwen, mwen rantre lakay mwen bò 5 è edmi yo konsa, epi m pran yon ti poz jiskaske 7 è a rive pou mwen poste oubyen pibliye podcast la pou m pataje lyen yo, epi aktyèlman la, li 7 è 47, m fè ti pale ak kamarad mwen tou, rilaks mwen, epi m di fòk mwen anrejistre vlog pou semèn nan, paske m ap eseye fè yon jan pou mwen prepare tout kontni m ap poste sou rezo sosyal la pandan semèn nan. Li pa toujou fasil, li vrèman pa toujou fasil, men bon, m ap gade kòman m ka jere sa sitou pou semèn sa a. E mwen gen yon vlog ki pare deja pou demen dimanch lan, paske jodi samdi, epi vlog sa mwen kwè l ap pibliye nan mitan semèn nan. M te vle pibliye 3 fwa pa semèn, men non, se pa reyalis, li pa posib. M panse m ap pibliye vlog 2 fwa pa semèn. Dimanch, epi madi oubyen jedi. M vle kite mèkredi a kòm on jou pou m pibliye kontni, kontni orijinal. Bon, brèf, twòp pale. E nou gentan sou 2 minit. Jan nou ka wè a la, mwen nan ti kwen kado m. Vwala. Ti kwen kado m. Mwen gen kado pou mwen resevwa toujou. M te vle jwenn yo anvan mwen fè dènye vlog sa. Men bon, men bon, sa pa depann de mwen. E an menm tan tou, mwen vrèman anvi wè kado m yo. M te di, moun ki ofri m kado yo, mande m sa m panse, èske m renmen, eksetera. M di yo, wait. Ou better tann mwen, paske se nan fen mwa a, mwen ap ouvri yo. Menm si gen de kado mwen deja, pa egzanp, gen gode sa, se manman zanmi m, manman tranch mwen, tranch mwen, sa vle di, gason se boul grenn, fanm se tranch, ok? Manman tranch mwen ki fè m kado gode sa, li tèlman nice, m poko janm sèvi avè l, mwen jis mete l nan ti kwen kado m nan. M pèdi yon bidon jodi a, sa fè m mal. Sa fè m mal anpil, yon bidon yo te ban m nan Pap Jazz. Vwala, gen de kado mwen wè deja, sa se yonn ladan yo. E zanmi m nan tranch mwen, li te fè m kado rad, li fè m kado yon bèl jumpsuit, autre chose, donk m ki pa la. Epi, gen kado sa tou ke mwen wè deja. Si nou gade vlog ki poste anvan vlog sa, nou ap wè zanno sa yo. Se kamarad lekòl mwen ki fè m kado yo. Mèsi Betsara Nicolas. Si vous me suivez, si vous êtes connecté avec moi, particulièrement sur TikTok, nou ap konnen ke mwen renmen zanno anpil. Donk, vwala. Kamarad mwen e zanmi m, wi, m panse nou zanmi, ki fè m kado ces trois paires de boucles d'oreilles que je vais prendre plaisir à mettre. Epi genyen sa tou, se Neissa, yon komedyèn an herbe ki vrèman yon jèn fanm ki ap aprann pou l vin komedyèn. Mwen te fè yon atelye nan Festival Teyat an Lizan an 2023, si mwen pa twonpe. Li te nan atelye sa e li fè m kado zanno sa yo ke mwen renmen, mwen renmen anpil. Epi li ban mwen ti nòt tou. M pa t menm wè ti nòt la, se lè m rantre lakay mwen, mwen wè ti nòt la, mwen li l epi m fè, oh, je suis toute émue, m te kontan. M ap li l pou nou. Kontinye selebre lavi, Mika. Selebre vi sa a, lòt vi a ak tout lòt yo. Pou lavi, pou lanmou, pou teyat. Epi l te siyen anba l. Vrèman, je suis contente, m te kontan. Merci beaucoup, beaucoup, Neissa. J'espère que w ap gade videyo sa e mèsi. Lòt kado ke mwen ouvri deja, ah, kè m te cho, j'ai reçu une lettre. Mon Dieu! E lèt la santi bon! Ah! Lèt la santi bon, kòmsi, wouch, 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 m pa gen mo, kòmsi, wouch, epi e sa k di nan lèt la, mon Dieu, sa se moun mwen, ok? Moun mwen. Nou ka konprann moun nan jan nou vle, men wè lèt sa, se yonn nan kado. E, li pa ban m yon sèl kado. Wè moun mwen sa? Moun mwen sa, li ban m lèt. Li te mennen m soti. Nou wè videyo kote m pale de apwal nan tabou, aktivite m te ale ladann nan okazyon anivèsè m nan. Se li menm ki te mennen m. Epi li ban m, oh, nou te manje, oy, padon. Nou te manje gato ansanm, nou, oh non, nou pa t rive bwè diven an, men kòmsi nou te bwè l, ok. Epi li te ban m kado sa, mwen te tèlman sezi, m te eksite, m te kontan, vwala, ti valiz gran fanm! M te kontan, kòmsi, yo, yo, yo! 31 me, m ta dwe fè yon dènye sòti pou klotire mwa danivèsè mwen an. Je pense que m ap soti avèk ti valiz sa kòmsi yo, it's giving, it's giving, it's giving baby! Swiv mwen sou TikTok epi Instagram pou nou wè outfit m ap fè avèk valiz sa. So, so, se te kado, mèsi! Apre sa, genyen, mwen di nou m ap ouvri tout kado mwen wè deja yo ansanm avèk nou, bien sûr ke m te wè ti valiz la. Epi, j'ai aussi eu une bouteille de champagne et en plus non alcoolique. Sa se, voilà. Nou wè l? Kote? Nou pa wè l non? Men ni. So, sa se Kavalye Polka m ki ban mwen l. Elle sait que pandan peryòd sa, mwen pa bwè alkòl, donk, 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 donk. Epi gon zanmi m tou ki di konsa, li ap ban mwen yon diven. So, so, yè pandan nou ap pale, li di m konsa, oh wi, li ap ouvri l pou l pran yon vè diven. M di l ok, m ap avil ou, m ap fè moun pou ou. Men nou poko kwaze pou mwen pran vè. Pou mwen pran diven an, m manke di vè diven, pou mwen pran boutèy diven an, epi gon lòt zanmi m ki te di, l ap ban m yon kado men m pa konn kisa l ye, epi gon lòt zanmi m ankò ki di li menm se tout yon package. Se tout yon package, se tout yon pakè. Bon, bon, m pa ka tann ankò, m pa ka tann yo ankò, donk mwen ouvri, petèt s'il le faut, mwen ap fè yon lòt vlog pou m montre lòt kado mwen resevwa. Et là, c'est un petit sac de parfum, voilà. Mwen gen 2 parfum. Epi men lòt la. Ok. Ok. Bon. Bon. Sa tou se yon kamarad lekòl la ki ban mwen l. Je suis pou avi a, mwen kwè mwen te sèvi avè l sa gen yon bon ti tan wi. Men mwen te sèvi avèk yon ki woz, si m pa twonpe. Kwè m pa t sèvi a wouj la tou. M pa rayi l. M pa rayi l non, m pa rayi l ditou. Men mwen, je pense que je préfère les odeurs encore plus suaves. Je ne sais pas. Men, m apresye jès la, m renmen kado a. E pi, sa se white, white point. M pa konnen l. M pa konnen l. Ban m eseye pran. Oh, ça j'aime. J'aime, j'aime, ah, j'aime, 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 j'aime. Mon Dieu, j'aime. Oh, merci Vanessa. Kamarad sa li menm li rele Vanessa. E la, se yon lòt, mwen konnen ki sa k nan kado sa. Mwen konnen, men mwen poko wè l, ok? Ok, se yon lòt kamarad. An reyalite, nou te fè tout yon team, se yon team. Pandan nou al swiv yon kou, nou sonje, èske nou gade vlog kote mwen soti avèk kamarad mwen yo? Nou t al swiv yon kou, pwofesè a pa vini, epi nou te deside li yon tèks ansanm. Epi nan li tèks la, nou di, oh, nou ka fè ti sòti tou, eksetera. Epi yon bon jou, nou deside menm jou sa, lendi pwochen, nou ap fè yon sòti. Epi, lendi pwochen, m te bèl. M te fè tèt mwen bèl, eksetera, paske m te nan mood la. Epi yo di m, poukisa w bèl konsa, eksetera. M di, so, anivèsè, yon anivèsè k pral kòmanse. M bèl. Nou potko menm nan mwa me. Epi, gen youn nan kamarad yo ki di, sa di m la, ebyen m tou lanse l. Sa w ap bay Michael pou fèt la? Sa w ap bay? Sa w ap bay? Epi, oh, oh, yo, si, oh, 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 yo, oh, se bon, mon Dieu, Carnel, oh, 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 oh. Men, oh, oh, il y a ma photo, il y a mon nom, et oh, oh, mon Dieu, c'est beau. C'est beau, c'est beau. Et puis il y a la couleur rouge, oh mon Dieu. Et puis il y a une petite note. Je vous laisse ma marque dans ton carnet. Malgré que ce soit un cadeau de ma part, je me sens un peu coupable d'en avoir fait trop. Non, tu n'as pas fait trop. Je te prie de m'excuser que la prochaine fois, je m'abstiendrai. Pardonne-moi. Oh, joyeux, oh, joyeux anniversaire. Ah, merci. Oh, Jésus, c'est beau. Oh. Mèsi. Wi vrèman. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Se yon lòt kamarad ankò ki nan menm team nan ki ban m kado sa. M te di l m vle yon kanè. Oh. Epi li mete ti touch pa l ladan l. Mèsi. Ah, epi isi, le dernier des Romains. M vrèman renmen ti anbalaj sa. Li sanble yon ti bagay classy, fancy. Fancy. Antouka, antouka, m vrèman anvi fwa sa pran yon bon tan, pran san m pou m fè yon bèl foto pou kouvèti videyo a. So, m pa konn si m ap kapab, je ne sais pas, men antouka, an nou louvri sa ansanm. M renmen anbalaj la ke m pa anvi ouvri ti bwat la. Antouka, ann ale. Oh. Oh, mon Dieu, c'est beau. Comme si tu vois, comme si, je, ok. Ok. Kè m cho, m pa ka pran tan m pran san m. Oh, petite boîte, oui, chérie. Petite boîte. M pa konn sa l ye, sa l ye la, li sanble kèk. Kè m cho, m pa ka tann, m pa ka wè l ankò. Kèk bijou, kèk parfum, kèk mont, ann wè sa l ye. Aww! M te santi e kèk mont, oh! Wè, m a sispann gade lè nan telefòn. Epi, wè, ti mont avèk ti braslè, se bon. Se bon, se bon. Mèsi. Ban m tou mete braslè yo mwen. Bon, mwen ki pa abitye met braslè. Bijou prefere m, nou konnen l deja. Ekri nan kòmantè a. M panse, apati de braslè sa yo, kòmsi mwen yo fè men m byen. Sa nou konnen k vin pase, m santi lè m met braslè, li dwe match avèk zanno m. E jeneralman se zanno atizanal mwen mete, sa ki fè m pa twò souvan renmen met braslè, men sa yo, yo bèl, pèl yo klere, etc. Ouh la la, mèsi! Merci beaucoup, je suis contente et tous les cadeaux me font plaisir. Ah! Jan m te di a, se sa gen yon bon ti tan mwen pa selebre anivèsè mwen nan yon nivo konsa. E mwen te kontan pataje moman anivèsè mwen ansanm avèk nou. Vwala, se mwen sa. E randevou ane pwochèn pou nou fete ansanm ankò, selebre petèt si nou gen tan a 1500 oubyen 2000 abone, nou ka rankontre pou nou bwè yon ti koktèl ansanm etc. Je ne sais pas. Men an nou rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, aprann konnen tèt ou, aprann renmen tèt ou, paske sa ap ede w bay lavi sans, sa ap ede w kenbe. Sa ap ede w rete vivan. Antouka mwen menm, je suis à fond. M a fon nan sa. Ok? Epi ale koute podcast Se la bè. W ap jwenn li sou YouTube, kote w ye a la. W ap jwenn li sou Facebook, Shemika BBF. Li sou Instagram, Shemika BBF. Epi sou Spotify, podcast Se la bè, Shemika BBF. Ok? Bizou. Mwa!